Ban nou 3 konsèy pou pwomouvwa dans konpa. Ok, premyèman, nèg sa yo k ap fè mouvman entènasyonal la, nèg sa yo Madoc Konpa Festival la, yo sipoze plis atire dansè pwofesyonèl ki pou vin sou stage yo, 1. Dezyèmman, mizisyen ayisyen yo ki se djaz yo, yo sipoze mete plis dansè pwofesyonèl nan videyo yo. Paske nèg yo plis mete medam ki kò touni, medam ki ni, kòmsi y ap vann, medam m te ka di strippers, ki pa vann konpa. Paske menm si w pa mete pa egzanp 3 minit oubyen 2 minit oubyen 1 minit 30 segonn konpa sèlman k ap danse nan videyo a, li vin rann moun konnen, oh my God, this is a professional dance, this is konpa. Sa se number 3. Ou bezwen de, pa egzanp, de moun ki dispoze ki pou ansenye konpa. Tankou de moun ki tankou m, paske jan m I appreciate it. Wi, li toujou bon. Ou konnen, ou t ap di sa, gade ak ki enèji ke petèt chak moun gon bagay ki, wè, ki atire yo, chak moun gon bagay ki pouse yo, ki mennen yo nan lavi a. Donk, on moun ou gen dwa panse ke gen de moun ki gen dwa jije misye yon lòt jan. Mwen menm lè misye vin kote m, m pa jije l yon lòt jan. E se kapasite sa a Karayib ban mwen kòm ekip. Lefètke m travay avè w, ou menm kòm Brega, m toujou ba w kredi a kòm ekip. M gen posiblite koute tout moun, bay chak moun yon chans pou tande yo, epi foli ke nèg la genyen an, gen dwa e li k mennen l yon kote menn. Poukwa pa? Ann al sou stage la pou nou wè sa k ap pase.